Hello la team, kijan nou ye? Jodi a nou te remake anpil pale anpil e atis Blondedy Ferdinand te pat neglije montre kolè li anfas Rutshelle, yon raj, yon hèn. Nou pa konn poukisa, petèt sèlman li menm konnen. E nou pap twò kòmante sou sa paske gen de bagay li pa menm enpòtan pou kòmante. Ou jis kite l ale, moun nan pou kont pa l ap wè oubyen lòt moun ap wè. So m pral kite nou gade yon ti video Florence avèk Rutshelle ki t ap trip nan moman Blondedy t ap pran tan l, l ap pèdi enèji, medam yo ap trip. N ap vini. Fame Studio. It's magic, baby. Dèfwa menm konn rive panse ou pa ka ofri anyen. Koz ou manke konfyans nan tèt ou. Bondye bay chak moun yon talan. Se ou k pou eksplwatel. Blondedy avèk Rutshelle genlè gon pwoblèm ke anpil nan nou pa konnen. Men Blondedy pa janm pa ap chache, m pa konnen pou yon rezon ou lòt, atake Rutshelle. Petèt tou, an prive, nou pa konn kisa k pase antre moun yo, men an piblik, e Blondedy Ferdinand montre mekontantman l poutèt yon pòs Rutshelle te fè, e Blondedy Ferdinand pran tout tan l, li lage konbyen pòs jodi a, an pandan l ap desann, m te yè mwen te m te fè yon video m di m pat ko janm wè kote Blondedy ap desann moun, jodi a mwen wè l. Donk li pa fè video men nan pòs li yo, li fè l. Sou sijè sa m pa pral pale anpil paske mwen pa konn sa moun nan te santi nan fason an, sa se li menm e sa se pèsonalite l, sa se fason l ka mete hèn li gen deyò an. So sa k te pi bèl nan istwa a se l ap pèdi enèji negatif nan fè vye pòs negatif, epi Florence a Rutshelle ap trip. Èske 2 medam yo fè espre yo poste video a pou yo fè e Blondedy plis fache ou pa konnen, paske ou wè la medam yo 2, Blondedy vin pou kont li. So, èske se video, èske video sa te poste, paske m konnen pòs nan k fè Blondedy ap pale konsa, se pòs Rutshelle te fè an, men pòs sa fèt depi yè, men video sa se jodi a Rutshelle poste l aprè, e pa Rutshelle non, Florence ki poste l, aprè pil pale anpil Blondedy ap fè yo, medam yo poste, epi gon kote Florence ap di l, kot cheve a? Ou konnen Blondedy te di e pou cheve, m ap pale twòp. Vwala, m pral kite nou gade videyo a. M ap rekite l, m ap repase l pou n ka wè. E Florence ap mande Rutshelle, kote cheve a? Rutshelle tonbe, Rutshelle pantan, y ap agase Blondedy pou yo fè l pale plis. Bon, pou mwen bagay sa a son, se, pff, bagay sa vin san sans. So, medam yo pa joure, Blondedy ap bay plis reyaksyon negatif ki fè anpil moun fache sou rezo sosyo pou jan Blondedy ap pale. Donk, se paske Blondedy kòmanse ap swiv fanatik, kèk grenn nan fanatik k ap pote ba li, ki fè l ap aji avèk kolè. Ma chérie, kot cheve a? Li la. Ay lè w vin tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. Ay lè w vin tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. Ay lè w vin tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. Ay lè w vin tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. Ay lè w vin tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. Ay lè w vin tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. Ay lè w vin tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. Ay lè w vin tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. Ay lè w vin tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. Ay lè w vin tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. Ay lè w vin tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Vwala, sa se video kote medam yo ap trip, moman Blondedy sou 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 post, e post, yo menm yo la yap trip, yap agase. Ou konn wè, lè, gade ou vide tanzantan, lè wap limen yon dife, ou vide yon ti tap gaz, ou vide yon ti tap gaz, ou vide yon ti kal gaz, pou ka fè bagay la vin pi bagay, kòmsi se konsa sa te jodi an. Sa e ti video medam yo tap trip, sa vle di yo vle di Blondedy, kontinye pale anpil, kontinye fè pòs nou menm nap byen pase. Antouka mwen pa gen anyen m pral di nan sa, sa fè sa paske mwen pa konn vrè istwa sa gen an. Gen dwa gen yon bagay ki ap mennen anba l pako soti, ou konprann. So pou yon Blondedy fache konsa, ka gen yon lòt bagay nou pa konnen mezanmi. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Ma chérie, kot cheve a? Li la. I love in tcheke si bebe w gen cheve. Antouka, medam yo ap byen pase, e Blonde ap fè kòlè pou granmesi. So, mwen vrèman, la mwen vrèman tèt anba paske m pa ta kwè yon ti grenn pòs pou moun fè pou tout pale anpil sa gentan deraye. Kòmsi, oh mon Dieu, gon haine, gon jan pou ye lè w se atis. Dayè tou, kòm mwen, jan m di a deja, bon, m pap opine anpil sou sa, paske gen dwa gen bagay ki fèt dans le secret, m pa konnen. Donk, paske m pa ta kwè san rezon pou yon pòs sifi pou moun aji avèk raj, kolè konsa, oubyen li gen dwa vin gen plis pwoblèm paske Ruth toujou ap meprize l, epi tou Ruth te di li pa konnen l, epi tou m gen prizon pi gwo pwoblèm nan ka vin bikini an. Bikini an ka vin pi gwo pwoblèm nan, paske Rutshelle pat lè l te met bay Rutshelle, li te di m ap sipòte Rutshelle, li te met bikini an, Rutshelle pat okipe l la. So sa genlè ka vin plis bay hèn nan. Kòmsi gen de moun ki pa renmen moun meprize l, gen de moun ki renmen li pou toujou nan anlè ap chache atansyon, ki toujou gen atansyon tout moun, e ki odsi, li pa renmen lè moun meprize l. Sa ka sa? Ka bagay la gaye. M pap pale twòp, fan yo di m pap pale twòp, si w rele m nan telefòn, si w pa pale kòb m pap pale twòp, anmwey. Ou pap fè kòb, ey, ou pap fè kòb, comment, ou pap fè kòb, ou pap fè kòb. Gade matant, ranje bouch ou paske bòs ou anba live la, w ap chache anfas mwen pou ka kite fas. Pa konpare m san goumen mwen gen batay la san w pa konnen ki batay ki ye petèt batay la te ka konsa. Èske w ka di m palmarès ou èske w antouka mwen pa konnen ok avè lè w fèk parèt vwala m pa konnen m pa konn ki pwoblèm ki gen medam mete dlo dan le diven non ok. Rutshelle, je suis Wouch, je suis Rutshelle, c'est moi. À la fin, à la fin, c'est moi qui gagne. Antouka, medam yo t ap byen trip pandan Blondedy li menm t ap fè san moute nan tèt li. Medam yo lage videyo a, pam! Epi depi aprè videyo a tou pou di Blonde fè pòs ankò. Tèt chaje. E epi tou moun menm k ap vin kòmante, ranje ti dwèt nou, paske m konnen la nou p ap menm, tankou videyo m te poste avè a, m wè gen moun ki vin joure, konnen nou menm nasyon sa, gen nan nou pa gen konprann, gen de fò m pale kèk lang tchanm pou nou, paske nou pa konprann lè m fè videyo. Ok, epi gen yon moun mwen bloke pwochènman, m konn sa m ap fè pou nou, m ap mete, m ap fè yon lis pou nou pou m prezante lis des soumoun de l'année. M gen kapasite pou sa, m ap afiche nou. M ap fè n atis. Paske nou pa ka soumoun kwa lè n vin anba videyo moun n ap joure. Timoun, m ale tande, n ap wè pou yon lòt videyo. Bye.